À l'université Quisqueya, au département, à la faculté des sciences de l'éducation. À l'époque, j'enseignais le cours de sociologie. Il était un homme perspicace et déterminé. Il était déjà dans le monde de l'entreprise. Et à côté de l'entreprise, il a jugé important de poursuivre ses études universitaires. E mwen santi m enpe difisil paske gen avan dat sa k rive la, 6-7 la, yo te deja asasine karaktè prezidan nan bay yon pakèt mansonj sou li. J'ai connu un homme qui était en dialogue permanent avec l'histoire. J'ai vu, quand il a fait appel à moi au cours de l'année 2015 pour faire partie de son équipe de campagne, tel son conseiller stratégique, parce que c'était ça mon rôle, j'ai vu un homme qui était déterminé. Prezidan te toujou di l p ap trayi koz pèp la. Paske li menm, li soti de la paysannerie. E la, se yon relasyon chanèl li te gen avèk le monde paysan. Les oubliés de l'histoire. Anpil moun nan sosyete a pa wè pou moun nan peyi a. Sistèm ki ekate une bonne partie de la population, nou rele yo moun andeyò, gwo zòtèy, etc. Jovenel Moïse, c'était un refus à tout ça. C'est un homme qui a foncé la porte de l'histoire pour apporter de justice, un idéal de progrès à la nation. Mwen kwè ke aprè sa k fin pase la, la nation tout entière, et même les opposants les plus farouches du président, yo kondane ak la. Nou wè dans le monde international, la communauté internationale dans son ensemble, les chefs d'État et de gouvernement, dans le monde africain, nos frères de l'Afrique, yo konstène. Donk, Jovenel Moïse était en dialogue permanent avec l'histoire. Tout dosye l manyen, se te toujou quelle est la dimension historique de ce dossier. Moi, j'ai côtoyé le président pendant plus de 6 ans, 2 ans pendant campagne électorale, 4 ans et demi, 4 ans 5 mois pendant président. Je voyais toujours un homme qui était en perpétuel questionnement avec l'histoire. Donk, sa m fè la, kòman listwa ap jije? C'était toujours comme ça. Il se voyait comme un homme de l'histoire. Il avait une mission historique pour ce pays, surtout pour les masses, les masses rurales. Ou wè tout pwogram ni, se prezidan souvan, li toujou mwen nan biwo li, l ap rele, ki kote dlo, èske tèl travay, li rele tèl minis oubyen tèl direktè jeneral. J'ai jamais vu. J'ai travaillé avec plusieurs hommes politiques, mais plus petit, kote nan seksyon kominal la, a ki nivo pwojè a ye? Il est un homme d'action, un homme de réflexion, un homme qui a épousé la cause populaire. Jovenel Moïse, c'est cet homme-là. Il était un homme humble, simple. Manje toujou ak prezidan. Dayè, nou prèske manje menm bagay, paske nou manje pwodui lokal. Depi bò 3 zè, prezidan pral manje, di, e, anbasadè Mazil, fè Dore rantre. Paske jan m konn se pa pou manje avèk prezidan. Pour moi, c'était pas un conseiller, c'était un ami. On dialoguait autour de la table, on discutait. On discutait de l'affaire de pays. J'ai jamais vu président Jovenel Moïse te gen yon haine pour personne. Mais son problème à lui, c'était les misères, la masse populaire haïtienne. Se te sa k te mas li, sa k te pwoblèm nan. Li pa t gen, mwen tande moun ap di, président Jovenel Moïse, se yon kriminèl. Ce n'est pas connaître l'homme. Ce n'est pas connaître l'homme. Président Jovenel Moïse pa gen 100 moun sou li. Son principal ennemi, c'était la misère du peuple haïtien.